Ayt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Èske nou branche? Èske n ap bouje? James Lycée nèg China a lan kay la. 7 bagay ke moun pòv fè anpil, m te ba nou 3 deja. Si w pa t wè ti videyo sa, al gade, retounen lan feed Instagram oubyen YouTube, Facebook, w ap wè ti videyo a. Si w pa wè l sou Instagram, al sou YouTube. Si w pa wè l sou YouTube, al sou Facebook. Paske se nan platfòm sa yo nou pataje jan de enfòmasyon sa yo pou motive nou, pou fè ouvè je nou, fè nou wè bagay yo. Epi pale lan lespri nou, lan tèt nou. Men m p ap janm bouke pa pale, m ap ranni menm lan tèt nou pou nou kapab konprann reyalite yo. Paske bagay yo la. E konnen pou konnen, aji pou aji. 7 bagay moun pòv fè anpil. Katriyèm bagay la, m te pataje 3 bagay yo, jan wè m di nou al gade lan videyo a, m p ap retounen sou yo ankò. Katriyèm bagay. Mesye, moun ki pòv renmen achte kredi, yo depanse kòb la avan kòb la touche nan men w. Ou wè lè yon moun ap travay, li nan yon ti djòb 9 a 5, oubyen nan yon ti biznis, anvan kòb la rantre, li gentan dwe l. Moun, sa e pou moun ki Ayiti kòmsi ki pa gen aksè avèk kredi, men moun ki Etazini nan gran peyi yo kote yo ba yo kredi kat, yo max out kredi kat yo. Yo max out kredi. Mesye, kredi pa peye tèt li. E ou k pou peye kredi an. Donk fò w met yon disiplin nan lajan w. Mesye dam, m pa pale avè w non. E pa ou menm. Moun ki dèyè do w la. So, moun ki pòv mesye, sa m remake, sa m konstate, moun ki pòv y achte kredi, yo depanse kòb la avan. Sa vle di, pòv la mesye, se yon kesyon de mantalite. Ok? Ou gen dwa pa gen kòb, gen diferans ant moun ki pa gen kòb avèk yon moun ki pòv. M fè yon ti videyo sou sa. Ale sou Instagram, sou Facebook, sou YouTube. Nan youn nan platfòm sa yo w ap jwenn ti videyo sa. Sa vin fè, nou tonbe nan senkyèm rezon an, moun ki pòv pa ekonomize. Alevwa pou yo ta envesti. E si w pa envesti, eben kòman kòb ou ap fè grandi? E pou envesti fò w te gen ekonomi, fò w te gen kòb nan men w pou envesti. Donk, men si w ap achte kredi, ou gentan dwe avan kòb rantre nan men w, kòman w pral fè ekonomize kòb? Kòman w pral fè envesti? Mesye, moun ki pòv, yo pa ekonomize. Moun nan te ap viv Etazini, anpil moun mesye nou konn Etazini. Sa a m ap pale blan kou nwa. Ok, paske siksè mesye pa konn koulè. Ok, blan kou nwa, gen anpil moun, sa se yon mindset menm moun ki pòv genyen. Yo pa kwè nan ekonomi. Gen moun la, nenpòt ti emergency l genyen, li nan mande paske li pa gon kòb se yon kote pou l jere ankenn emergency. Alevwa pou l ta gen gwo maladi, gwo ka. Nenpòt ti ka l genyen, se yon emergency l ye pou li, se yon gwo pwoblèm paske li pa gen ekonomi. Se yon bagay terib. Ok? Sizyèm bagay la. Moun ki pòv,